zen, pral gen zen. Men bagay, men bagay, men gade, se yonn pa yonn w ap wè n ap epapiye. N ap epapiye, ou pral sezi wè sa k pral gen. Je demande à tous les zuzus de ma page de rentrer en classe. Nou tankou Natacha. Fedna jwenn anpil kritik apre ke li te fin poste foto sa sou paj Instagram ni. Menm pwòp fanatik li yo te kritike l, gen anpil moun ki te di vrèman mwen renmen w anpil Fedna, men mwen pap kache di w perik sa pa fè w byen ditou. E fanatik Fedna yo te vrèman pote anpil kritik sou koulè perik sa ke Fedna li menm te mete nan tèt li antanke aktris. Ebyen Fedna te fè konnen ke se yon wòl li pral jwe, se yon wòl sòsyè ke li pral jwe nan yon feyton ki ap soti, bon nou pa konnen ki feyton, ebyen se sak fè li te mete perik sa nan tèt li men l konnen byen perik la pa fè li byen. Ebyen sa te fè anpil pale anpil, anpil kritik sou Facebook la e kote ke yo te konpare foto Fedna ansanm avèk Jenny, nou konnen kòman pèp la ye deja, anpil kritik fè konnen ke figi Fedna gwo, figi Fedna bonm, figi Fedna tankou bobori, nou konnen se konsa yo toujou ap kritike li, se non sa yo toujou ba li, e anpil lòt fanatik se konsa yo rele li, figi bobori, anbyen li te jwenn anpil kritik sou koze perik sa e yo te konpare l ansanm avèk Jenny. Se premye perik mwen kapab di w mwen wè li mete ki pa fè l byen, mwen konn wè li mete koulè ble, mwen konn wè l mete lòt koulè ankò jaune, mwen souvan wè li fè l byen. Bon, m pa konnen, e yo te menm di ke Fedna se sanble avèk yon pisilin, jan ke moun, on konprime, m pa menm konn vrèman konprime a, an pisilin, bagay sa yo, sa vle di li te jwenn anpil kritik nan men moun Facebook. Men li fè konnen ke li konnen perik la pa fè l byen, men se yon wòl ke li pral jwe. Kisa ke moun yo te fè konprann ke Jenny toujou, kòmsi yo toujou di Jenny pi bèl ke Fedna. Wi, tout moun konnen Jenny pi bèl ke Fedna. E si yon moun pa admèt sa, konnen se ipokrit. Wi, Jenny. Ok, nou admèt sa ke Jenny li menm li pi bèl ke Fedna. Lè Jenny te mete perik wouj la, li te fè l pi byen ke Fedna. Men nou kapab wè Fedna li menm li mete plizyè koulè deja, tankou mov, tankou jaune, tankou ble, yo fè li byen, men se perik wouj sa ki pa fè l byen. E si n ap gade nan foto sa la, n ap wè kote ke li mete yon perik mov. Sa vrèman fè l byen, sa ale ansanm avèk koulè li. E nou konnen Fedna deja yon moun ki nwa, sa vle di se pa tout koulè ki prale avè l. E konsa yon moun wouj tou ka mete yon koulè ki pa fè li byen. Sa pa vle di ke moun nan lèd pou sa, men se fason ke non sèlman koulè a pa fè l byen, epi fason ke yo fè kwafi a tou, li pa fè l byen. Nou kapab wè li konn fè lòt stil, yo vrèman fè l byen. Men stil sa, stil kòmsi sa ke li fè nan tèt li la, li pa fè li byen e koulè a tou deja pa fè l byen. Men pliske li pral jwe yon wòl demon, kote ke yon wòl sòsyè, li pral jwe nan feyton, ok, li pa gen pwoblèm, men fanatik li yo te di ke li te sipoze mete perik la lè li pral jwe a, men li pa t sipoze vin fè videyo, vin fè foto. E anpil kritik, menm gason arive kritike Fedna kote ke yo fè konnen se bagay ki dwòl anpil lè yon fanm panse l s on bèl fanm epi pou l ap fè stil, pou l ap fè stipid, sa vle di kòm yo choute sou Fedna, fè konnen ke Fedna panse ke li se yon bèl fanm, l ap ouvè kò l, l ap fè enteresant. Wi, mwen menm mwen wè li se yon bèl fanm. M di sa deja, sa ka rive l mete yon koulè ki pa fè l byen, men sa pa vle di li lèd. Mwen konn wè plizyè foto li deja, m konn wè plizyè ti videyo ke li poste sou Instagram ni deja, m pa konn wè yo egzajere konsa, ok, mwen pa konn wè, se pa tout foto w ap fè ki bèl, se pa tout foto w ap fè k ap soti byen. Men pliske Fedna li menm l ap travay pou yon konpayi, chak fwa ke li fin fè yon foto, chak fwa ke li fin penyen, li sipoze poste foto a sou paj li pou ke fanatik li yo kapab wè. Paske sa ka rive, Gen moun ki pa renmen perik la, men gen lòt moun k ap renmen l, k ap enterese pou y al achte l, paske se travay l ap travay, nòmalman fò l fè travay li byen. Li pa sipoze fin penyen apre sa pou l pa ka kòmsi fè pòs pou moutre fanatik yo epi pou kòmsi voye fanatik yo al penyen tou nan salon an. Kòmsi se travay moun nan ap travay, li fè travay li selon ke jan pou l fè la nòmalman. So, nou kapab wè perik ble sa ke Fedna mete a, kote ke li te ale nan entèvyou, m pa sonje, e li pa t mal ditou, li te vrèman fè li byen, e se perik wouj la ke moun yo pote anpil, anpil, anpil kritik sou sa. E fanatik Fedna yo resi admèt e resi pran yon ti konsyans ke sa koulè sa Fedna mete a, li pa fè l byen. Men se pa yon rezon pou moun sa yo chita e baze sou kritik. Se pa tout bagay w ap fè ki bon. Konsa tou, Jenny konn fè kèk ti foto ki pa bèl. Wi, li konn fè foto ki pa bèl, mwen li konn fè foto ke m pa renmen. Wi. An nou pa joure fanatik yo, fanatik Fedna, fanatik Jenny, prefere ke nou sipòte atis nou pito olye ke nap mache joure anba pòs tout moun. Pa bliye ke tout moun pa ka renmen w, tout moun pa ka renmen w paske menm Jezi Kris li te vini sou tè a pa tout moun ki te renmen l. Pa met nan tèt ou ke tout moun pral renmen w. E depi ke yon moun pa renmen w, pa gen anyen w fè devan l k ap bon. Tout sa w fè devan l pa bon. Menm malgre moun nan te wè sa w fè a bon wi, li di non li pa bon. M konn wè dèfwa Jenny konn fè yon ti videyo, Jenny pale byen pwòp, Jenny pa gen okenn defo anyen ditou, bagay la soti nòmal. Moun yo jwenn yon ti bagay kanmenm yo kritike l. Kisa ki koz? Se paske yo pa renmen l, yo pa fanatik li, kèlkeswa sa l ta fè, menm si l ta desann syèl la, yo p ap janm renmen l. Se de menm pou Fedna tou, Fedna konn fè yon bagay ki bon, moun yo di li pa bon, yo kritike li. E se konsa Fedna konn fè yon bagay ki pa bon tou, fanatik li yo di li bon. Sa vle di depi moun nan renmen w, tout sa w fè devan je l bon. E depi l pa renmen w, pa gen anyen ke w fè devan l k ap bon. Se sa ke fanatik yo pa ka konprann. Sa vle di sipòte moun ke nou renmen an, pa mache joure anba paj kòmsi fanatik Jenny ap joure Fedna, fanatik Fedna ap joure Jenny. Se yon bagay ki vin pa gen sans ditou. Paske medam yo tou de ap fè yon travay. Yo chak nan bò pa yo. Se vre ke Fedna kite ansanm avèk papa pitit li, kòmsi li gen yon lòt vi, l ap viv ansanm avèk mari l, e Strong tou, Strong ap viv avèk madanm ni ki se Jenny. Nou pa bezwen pran sa, ap pawòl anpil, pawòl anpil, pawòl anpil, pawòl anpil. So, se yon feyton ke Fedna li menm pral jwe nan yon feyton ke li pral jwe yon wòl de mò nan feyton an, se sak fè li te chwazi mete perik sa, men li konnen byen ke perik la pa fè li byen. Ok, sa vle di moun yo pran foto a, yo defòme foto a, yo fè je Fedna soti, yo fè bouch li long, yo fè dan l men longè tankou yon vanpi, yo fè yon pakèt bagay. Poukisa tout bagay sa yo? So, mwen pa wè pou ki rezon pou moun yo ap kòmsi ap fè tout bagay sa yo, sal imaj moun nan, oubyen defòme foto l. Mwen gade yon foto Jenny fè tou avan la, yon foto ki byen nòmal. Nan moman fèt li, li te fè foto sa. Men tou avan.